Ok guys, m pral achte yon bagay pou m bwè la paske m gon chalè k ap kraze bouda m la, so fòk m al achte yon bagay pou m bwè. Hola. Este, ¿qué tipo de agua tienes? Me das una de esta, por favor. Ajá. De a litro. Sí. Ok, m pral peye avèk kat de kredi. Ok, ann swiv. Ok guys, m prèske fin bwè l. Paske fè anpil chalè men, nan moman l fè chalè men. Semèn pase l t ap fè yon pakèt fredi, aktyèlman la l fè yon pakèt chalè. Epi m achte l byen glase. Prèske fin bwè l. So, big up. Sa se yon boulanjri, yon patisri. Mwen vin manje ladann anpil. Konprann, tankou nan lye sa tou. Se kote w ap jwenn bèl ti kay pou w rete. Si w bezwen bèl kote, ou konprann sa m di w lan? Paske gen moun lè yo vin isit o Meksik, se sèlman travèse Etazini ki nan tèt yo, ou konprann sa m di w lan? Men yon nèg ki bezwen etabli, pa egzanp la, se yon rezidansyèl li ye, ou konprann? Ou gen yon Tops tou prè a, ou gen yon patisri tou prè a. So, bèl ti zòn, kapab distrè w trè byen. Mwen renmen anpil paske l pwòp, li bèl, ou konprann sa m di w lan? Bèl chanm kay ou kapab lwe la, men bèl apatman. Epi yo bon mache men, ou konprann sa m di w lan? Sa depann de kisa w ap travay la tou, ou konprann? Mwen menm depi zòn sa m ap fè, m renmen fè l apye. M renmen fè l apye paske l bèl epi, ou konprann sa m di w lan? Gon pakèt bèl ti medam, ti medam ki vann vyann kri yo, ou konprann sa m di w? Ou konn ki sòt de medam m ap pale nou. Epi yo bèl men. Epi zòn nan bèl, ou konprann, epi l fre bagay. Mwen renmen fè l apye men. Men si w pa vle fè l apye, ou ka pran otobis, 5 pèso meksiken. Tankou otobis sa yo nou wè k prale la, yo koute 5 pèso, 5 pèso meksiken, 5 pèso, 7 pèso, sa depan nan ki zòn ou ye a. Zòn bò isi a, l koute 5 pèso. So, mwen renmen l anpil men. M prefere mache l apye mwen, m prefere fè l apye paske youn, kote m ap travay la men, m chita tout jounen. De, lè w fè ti egzèsis ap mache a men, li bon pou sante w, ou konprann sa m di w lan. E li pa twò lwen, li pa twò lwen. Mache 5 minit li ye de travay mwen avèk tren an, kote m pral pran tren an, li 5 minit. So, m pa wè l nesesè m pran pou m al peye bis sa yo, m prefere mache. Ou konprann? Bon, m genlè oblije mache pito pou m kapab esplike nou tout bagay yo, guys. Otèl sa n ap gade a la, se otèl Barcelo. Otèl Barcelo. Se otèl ki vrèman famoso nan mond lan. Konprann? Bon otèl. Si nou bezwen desann nan otèl. Men l chè, bro. Ou konprann sa m di nou an? Avèk, m pa konn pòch ou, men ou konprann sa m di nou an? Men se yon bon otèl li ye, m kapab rekòmande l 100%, m ka rekòmande l 100%. Bon sèvis, bon bagay, ou konprann sa m di nou an, Otèl Barcelo. Non, li pa. Misye tonbe nan lari a li menm. Fèk sot tonbe la. Atè a. Pa konn si nou wè l. Sot tonbe la men. Aksidan. Chans pou misye pat gen machin ki tap pase lè l vini an men. Sot tonbe men. Chans pou li pat gen machin dèyè l la men. Machin yo te gentan kanpe men. Konprann? Yon anbilans k ap pase, anbilans la pa menm sou bò misye menm. Anbilans la pa menm sou bò misye menm. Kounye a yo fè anbilans lan sin, anbilans la ap retounen. Anbilans la ap retounen vin pran misye. Sa k bon tou nan yon peyi, anbilans lan ap pase, pa t menm wè misye menm, yo fè l sin epi tou vin ranmase misye. Men m santi l pa twò grav non, paske l tonbe epi l vire atè a. M kwè l ka gen graje men, ou konprann, li ka gen graje. Yo genlè menm pa pral avèk misye non, paske li pa twò grav. Chans pou misye, li tonbe atè a, li vire epi li graje nan asfalt lan men. Tèt chaje guys. Tèt chaje. Wè men devan otèl la, men devan, ou konprann. Sa e anba, sa moute anlè a. Le travail nous assure la liberté et nous garantit l'avenir. Ok guys, sa kap fèt? Bon, m gentan fè video a long deja e m poko janm pale de sa m vin pale nou an. So, banm pale nou de sa m vin pale nou an kounya. Aktyèlman nan travay mwen map sòti la. Ou konprann, nou ka wè m travay, map sot travay. M pa travay twò lwen men m just pran tren an pou m al lakay mwen. Epi, de kisa m vin pale nou? Gen anpil nèg ki poze m kesyon, ki travay ki peye pi byen isit o Meksik? Bon, si tèlman gen travay nan peyi an, ou konprann sa m di w, se yon kesyon ki ta vrèman difisil pou m reponn. Sa depan, si m te ka fè kesyon yo, si m te ka poze kesyon yo pi espesifik, pi espesifik, m kapab reponn nou. Ou konprann? Di m konsa, tèl pwofesyon, konbyen kòb yon moun ka touche ladan l isit o Meksik? M ap reponn nou kesyon sa a san pwoblèm. Pa egzanp, travay, gen travay nan gouvènman an, gen travay, ou konprann sa m di w lan? Gen travay nan restoran, gen travay nan otèl, gen travay nan call center, gen travay nan anpil bagay, ou konprann? Se yon kesyon ki yon ti jan difisil pou m reponn nou, ou konprann? Pa egzanp, mwen m ap travay nan yon sant dapèl, nan yon sant dapèl ki se yon call center. Epi nan call center sa, konbyen kòb ou ka touche? Ou ka touche ladan, sa depan nan ki sòt de call center. Gen customer service, gen sales, gen, ou konprann? Pa egzanp, mwen menm m travay nan customer service deja. Nan sa ou kapab touche 1000 dola, 1500 dola pa mwa. Ou konprann? Epi gen vant, gen kote nan kote w ap fè, w ap vann, pa egzanp, vann telefòn. Tout call center yo se konpayi ameriken yo ye. Mwen sa m ap travay lan la, sa m travay pou yon konpayi telefòn Etazini ki rele Xfinity. Ou konprann? Si nou, m pa konnen si Etazini ou ye, oubyen ki kote nou ye, nou kapab konnen konpayi ki rele Comcast. M travay pou Comcast. Ou konprann? Yo peye w 1500 dola. Apre sa, yo peye w kòm komisyon. Paske vant w ap fè, chak vant, yo peye w yon komisyon. Plis ou vann, plis komisyon ou kapab fè. Anplis sou sa y ap peye w la, ou konprann? Epi, travay ki pi fasil isit pou jwenn, pa egzanp, pou yon etranje, antanke Ayisyen, travay ki pi fasil ou ka jwenn e nan otèl avèk restoran. Vrèman fasil. E travay sa yo, yo pa peye chè. Yo pa peye chè, yo ka peye w, pou pi chè, yo kapab peye w 10 000 peso meksiken. Ou konprann sa m di w lan? 10 500 peso meksiken. Nan otèl, gen ki peye w 8000, 10 000. Epi, ou konnen lè moun yo ba w sa yo rele propina. Pa egzanp, moun ki vin dòmi nan otèl la, lè w ba yo bon sèvis, yo ka ba w propina, nan restoran tou. E ladan nou fè plis lajan. Nan bagay sa, nan propina ou ka fè plis lajan. M pa travay ladan yo deja, men gen moun ki travay ladan yo. So, travay, m kapab di nou, bon, gen yon nèg ankò ki te poze m yon kesyon, li di m, ki vil ki peye plis lajan isit o Meksik? So, m te kapab reponn ou kesyon sa, e dayè, se vil Meksik, ou konprann? Paske vil Meksik se kapital lan li ye, se li ki gen plis mouvman. Apre sa, ki lòt vil ankò ki te kapab peye plis, se vil, lye touristik yo, pa egzanp, Cancun. Gen lòt kote ankò ki rele Puerto Vallarta, ki se lye touristik, ki gen bon otèl ladan yo, gran jan otèl, epi bon jan restoran byen chè. So, yo peye chè. Ou konprann sa m di w lan? Men apre, se vil Meksik la ki gen plis mouvman nan kapital lan. Aktyèlman, se nan kapital la m ye. So, ou deja konnen kapital la ap peye plis lajan. Ap gen pi bon mouvman, pi bon, plis travay, se nan kapital lan, baz. Ok. Jan m di nou, e travay m ap sot travay aktyèlman la. Epi li gentan fè nwa tou. Paske li gentan 7 è, 7 è di swa. So li fè nwa. Oblije fè wout la pou m kapab eksplike nou kòman mouvman yo ye. So, si n gen plis kesyon, nou kapab poze m kesyon. Pa gen danje, m ap reponn nou tout kesyon ke n genyen, guys. Ou konprann sa m di nou an? Ok, pi devan la, m pral moutre nou Komal, ki se òganizasyon kote Ayisyen yo avèk anpil lòt etranje toujou enskri. Sa se Komal ki isit nan vil Meksik lan, se la l ye, kote m pral moutre nou an la. Li tou prè travay mwen, so m pral moutre nou. M panse l ka fèmen nan moman sa, men oh non, li pa fèmen paske m prèske rive sou li la, men l devan la, yon pakèt moun ki kanpe nan liy. So, wow, li 7 è di swa. Ah non, aktyèlman li 6 è la, 6 è, apèn 6 è. So li poko fèmen. Gen yon pakèt moun nan liy. Ou konprann? Sa vle di gen Comal Tapachula la, lè w janbe fwontyè a pou Ayisyen k ap antre a pye yo, k ap vini isit a pye yo. Epi lè w rive isit o Meksik, gen yon lòt Comal tou. So, sa se sant òganizasyon Comal ki gen isit la. So, si w vle isit ilegal, ou antre nan vil Meksik lan, ou ka antre ladan l, ou al enskri. So, e pa Ayisyen sèlman ki ladan l, gen plizyè nasyon. Men plis nasyon w ap jwenn ladan l se Ayisyen, Ondiryen, Kiben, avèk Venezyelyen. Se nasyon sa yo w ap jwenn plis ladan l. Wè gwoup moun yo devan la. Sa se Comal. Konprann? Sa se Comal. Gen anpil moun se menm la yo dòmi menm. Gen moun se la yo dòmi menm, ou konprann? Fè videyo de lwen pou n ka wè. Gen se la yo menm dòmi menm, ou konprann? Yo fè liy. Liy nan long, bro. Yo met ti katon yo atè a. Konprann? Dòmi la. M pral montre nou la pi byen, se la yo rete pou yo kapab ti kat lan, ou konprann, pou yo al enskri nan Comal pou yo jwenn ti kat lan. Aprè yo fin jwenn ti kat lan pou yo kapab sikile nan peyi a. Sa k vle travay, sa k vle sikile pou yo ale nan nò, nan fwontyè, yo antre Etazini. Ou konprann? Sa se Comal. M montre nou li byen. Sa se Comal. Se yon gran edifis. Se yon gran edifis. Moun ki vin kanpe la. Gen moun ki vin kanpe la men, ou konprann. Pou yo fè liy epi pou yo kapab jwenn sa yo rele ti kat la. Alright. Epi kote ki gen liy anpil bagay, toujou gen goumen. Ap fè diskisyon, tout bagay. Ou konprann sa m di nou an? Gen pouse. Ayisyen avèk lòt nasyon. Tèt chaje. Jan n ap gade la, sa se antre a. Gen polisye nan antre a, fòk yo site non w pou w kapab antre. Fò w vini pou al enskri, pou pran randevou. Apre sa, lè jou randevou a rive pou vin fè liy la, apre sa pou yo site non w pou w kapab antre. Se yon pwosesis ki pa twò fasil non, ou konprann sa m di w lan. So, se konsa sitiyasyon an ye, guys. Ok guys, dayè se konsa sitiyasyon an ye la. Konprann? Bagay la di pou Ayisyen tout kote men. So, aktyèlman la m pral lakay mwen. Epi, m ap kontinye moutre nou wout la isit an Meksik men. Moutre nou peyi a men. Kòman vil la ye pi devan. Kote ki pi bèl toujou m pral montre nou. Kòman vil la bèl, m renmen vil la men. M renmen vil la. Aktyèlman m gen, an mwen, e mwa fevriye sa k ap antre a la ap fè m 4 an isit o Meksik. Kwè m pa janm kite Meksik toujou. Jiska mentnan m toujou isit o Meksik, so se yon prèv ke m renmen peyi a, ou konprann. Tout nèg ki te ansanm avè m, tout nèg sa yo antre Etazini. Dayè m isit m ap travay men se pou foli travay avèk ameriken, se ak ameriken m ap travay. Travay mwen fè a se an anglè, se nan konpayi ameriken m ap travay, ou konprann. So poukisa m ap touye tèt mwen? M renmen peyi a, m renmen fanm meksikèn yo men, ou konprann. Fanm meksikèn yo men. Yon seri de bèl ti fanm meksikèn men, fò ta di e mango mi, ou konprann sa m di nou an. So, fò n ta vini pou n ta viv, pou n ta viv eksperyans lan. Lè n vini, m ta swete nou ke pa sèlman rete nan Tapachula la, fò n ba, si n jwenn ti kat la, ann kouri antre Etazini. Etazini toujou la, si n vle antre, n ap antre. Ann kouri antre Etazini, fè ti vire nan vil Meksik la, antre pran, achte yon tikè davyon pou 2000 peso meksiken, vin fè yon vire nan vil la, lwe yon otèl, men, vin nan bèl restoran, pa egzanp, la, vin wè. Sa m renmen nan restoran yo, ou ka poze w deyò, deyò restoran, konprann, deyò restoran avèk ti madanm ou, poze w ap chita. Tcheke bèl ti meksikèn, men, fè bèl, bon ti vire nan vil la, konprann. Paske Tapachula se yon pwovens li ye, li lèd, anpil moun ladan, anpil Ayisyen. Sa vle di ou pa konn peyi a vre, ou pa konn Meksik vre. Pou konn Meksik, se nan vil la yo, nan vil la yo pou vire menn. Vire nan vil Cancun, vire nan vil Guadalajara, vil Mexico, vire nan zòn sa yo, w ap wè bèl ti bagay, bèl ti fanm, bon bagay menn. Sou plas sa ke m pral moutre nou an guys, sou plas sa se yon plas piblik kote li legal pou kapab fimen dwòg. Ou wè sa m di nou an, ou ka fimen marijuana jan w vle, polisye p ap di w anyen. Pa egzanp, damn, li gentan fè nwa anpil menn. Sa m renmen se tout kote ou pase menn gen tacos, tacos, tacos mexicano. So, men li, ti plas sa nou kwè, wè valè moun ki devan, se yon plas piblik, li legal pou fimen marijuana jan w vle. So, si w vin isit menn ou bezwen high bro, you know what I mean? Ou bezwen high, ou kapab high sou ti plas piblik sa. M al montre nou gen polisye kanpe k ap bay sekirite. Epi tout ti jèn, tout ti jèn vini avèk lajan epi achte marijuana jan w vle men. Bob Marley la, ou kapab Bob Marley w la jan w vle men. Nou konn sa m di w la. M pral pase devan pou m ka, m pral pase devan m kapab montre nou. Men li gentan fè nwa men, cho. M fè tout efò m te ka fè videyo a pou nou guys paske li fè nwa apèn m ap sot travay la, so se pa fòt mwen si l fè nwa, men de tout fason men m ba nou enfòmasyon ke n gen bezwen. Wè kòman vil la ye men, gen mouvman nan vil la men, gen bèl kote, gen bèl bagay. Gen yon plas devan la men, yon plas, yon sant kòmèsyal. M renmen al manje ladan l anpil. Gen anpil bagay ladan l. Konprann? Li vrèman bèl, gen bèl fanm ladan l tou. Konprann? Meksikèn yo renmen nwa. Ok, men plas la guys. M pral pase sou plas la la kounya. Bèl plas wi men. Bèl flè. Bèl bagay, bèl ti plas wi. Men, se yon plas kote tout nèg ka fimen dwòg jan yo vle men. Nou kapab wè la, m ap montre nou la wi. Men machin polis la la. Men machin polis la la. Pafwa gen nenpòt 2, 3, 4 machin polis la. Sant la gentan ap anvayi m la wi. Konprann, sant la ap anvayi m la, tèt chaje. Wap wè tout nèg pake moto yo la, anpil vini sou motosiklèt, bisiklèt. Yo pake bagay yo la epi nèg ap voye nwa monte. Nèg ap voye nwa monte, nwa monte anlè jan yo vle. Tèt kale. Nèg ki vin avèk radyo. Bisiklèt, nèg yo pake tout bagay poze. M pap filme nèg yo dirèkteman, ou konn sa m di nou, m pa al parèt nan figi nèg la, m filme l dirèkteman. Men nèg ap moute, voye naj moute tèt anlè la. Wè, tout se jèn moun menn, tout se jèn. Ou konprann? Nèg ap voye nwaj monte. Ok. Bon, kounye a m pral lakay mwen menn. M pral lakay mwen, m pral montre nou, kontinye montre nou vil la menn, ou konprann sa m di nou an. Kontinye montre nou vil la. Epi, pou nou wè kòman bagay yo ye bò isi a. Zòn sa m renmen l anpil, se yon zòn ki rele Reforma. M t ap travay tou prè a la, men m pa travay la ankò. So, m pa travay la ankò, m travay nan yon lòt zòn. Men m just pase bò isi a, m te ka fè videyo a montre nou bò isi a. M pa travay bò isi a ankò, so m al montre nou edifis kote m t ap travay la. Konprann? Ok, edifis sa se ladan m t ap travay. M t ap travay ladan, m t ap travay nan customer service. Anlè a, jis nan tèt anlè nèt, nan 21èm etaj, ladan m t ap travay. So, kounya m kite l, m al travay nan lòt kote. Yon lòt ki pi bon. So, n ap pale aprè, guys. So, n ap pale aprè, guys. M konn sa l ye deja. Men cheve m. Cheve douko. Fout yon douko ble nan cheve a, m wè l tounen vè. So, n ap pale aprè, guys. Big up, nou konn sa l ye deja. Kite kesyon. Si gen kesyon, poze kesyon. Epi m ap reponn nou. Jan m toujou di nou an, m ap reponn nou le pli vit ke posib. Pa gen danje, nou konn sa l ye deja. N ap wè sou yon lòt videyo, guys. Respè. Big up. What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in the business. Tape lome. Se konsa.